Ke Bondye beni nou tout. Ke Bondye beni fanmi ou yo. Ke Bondye beni vwazinaj ou. Ke Bondye beni tout moun nan non Senyè Jezi. M ta renmen ba ou yon tèks nan Bib la, yon bagay ki nan Bib la, ki ban nou yon bagay ki enpòtan anpil, prensipalman pou mwen menm. Paske li pale fò, nan yon jan ki fò anpil, pou yon moun ki nan lafliksyon, ki fatige, li abati, li an tristès, nan chagren. Tèks sa, li se pou ou menm, paske soti nan bouch Bondye, li soti nan bouch Bondye, li soti nan sous k ap bay lavi a, li soti nan syèl, li nan Ezayi 57, vèsè 15, ki di konsa: Se mwen menm Bondye ki anwo nèt nan syèl la, Bondye ki la pou tout tan, Bondye ki apa nèt la. Men sa mwen di, mwen rete yon kote ki anwo nèt, yon kote ki apa pou mwen nèt. Men mwen kanpe la avèk moun ki soumèt yo devan mwen, avèk moun ki gen lapenn tout bon pou sa yo fè ki mal, pou m ka remoute kouraj yo, pou m ba yo konfyans ankò. Sa se yon mèvèy. Ou menm ki abati, dekouraje, an tristès, gade sa k Bondye pale avè w. Li menm pale, ban m repete, paske sa se yon bagay ki bon anpil. Li di konsa: Se mwen menm Bondye ki anwo nèt nan syèl la, Bondye ki la pou toutan, Bondye ki apa nèt la. Men sa mwen di, mwen rete yon kote ki anwo nèt, yon kote ki apa pou mwen nèt. Men, li gen yon nonm ki sen, ki sen. Men mwen kanpe la avèk moun ki soumèt yo devan mwen. Nan lòt mo, li abite anwo nan syèl la, men li abite, li bò kote yon moun ki soumèt devan mwen, avèk moun ki nan lapenn tou bon pou sa yo fè ki mal. Sa vle di li bò kote w, li bò kote kote ou ye kounye a la. Si w byen anfòm ak Bondye, ba li lwanj ak adorasyon. Men, si w se yon moun ki kriye, w ap pase chagren, ou pa konnen kisa ou pral fè nan lavi a, ou sèl, ou se yon moun ki tonbe nan lopital, nan kabann nan lopital, nan prizon, nan kay, nan lari a, nan lòt peyi, nan dyaspora, nan lemonn antye, Bondye la kote ou ye. Kounye a la, nan moman sa a. Petèt ou di m konsa, Evèk, si li la avè m, e mwen abati, an tristès, poukisa li pa ede m? Petèt ou mande konsa. Wi, se yon bèl kesyon, men konnen sa, li kote ou ye a pou tande klamè ou gen kondisyon pou fè. Li la pou tande lapriyè ou. Li la pou tande yon petisyon, yon demann, yon ekspresyon, omwen yon ti ekspresyon lafwa. Li vle yon aksyon lafwa sot nan ou. Petèt lè ou di konsa, O Bondye, gen mizerikòd sou mwen. Se tankou, pou Bondye, se tankou yon senbòl. Lè yon gason ak yon fi ale sou lotèl Bondye, epi youn pale pou lòt la, mwen aksepte w, m pral renmen w, wi, m pral renmen w. Se yon bagay y ap fè sou lotèl Bondye. Tout moun renmen wè sa nan yon maryaj. Wi, Bondye renmen tande yon bagay konsa. Bondye renmen lè yon moun deklare pou li. Li renmen sove moun sa. Se konsa, kote ou ye a, ale pou yon kote ki pa gen okenn moun, ki pale ak Bondye. Yon kote ki apa, li di pou Bondye konsa, Bondye gen mizerikòd, si w la avè m, gen mizèrikòd, gen konpasyon pou mwen. Mwen plen ak asirans li va ba ou repons. Menm ki si ou pa merite. Pa gen pwoblèm si ou merite, si ou pa merite. Se sa, pa gen pwoblèm. Li la bò kote ou, ou menm ki abati, tris, ou menm ki blese. Bondye, li vle tande yon pawòl sòt ak lafwa, epi li pral manifeste nan lavi nou. Ke Bondye beni nou tout. Gras a Dye. A la pwochèn. Até amanhã.